Soon Girl Chronique. Kwonik jodi a la se anpil aktivite. Se te semèn Paskal. Li fè anpil videyo, m di ban m pataje kèk moman avèk nou nan semèn Paskal la. Soon Girl te nan lari, aktivite yo te anpil. Mwen menm ki potko abòne, fè sa, like, pataje epi kite kòmantè pou Soon Girl. Paske Soon Girl ap tann nou pou nou vin viv bèl moman ansanm avè l. Moman Paskal la, li pa t menm jan ansanm avèk like Ayiti, Semèn Sent, pa t gen tout sa yo men. Gen kèk bagay nou t ap regle, Soon Girl te pran lari a. Bon, m t ale nan yon biwo, la m ap pran asansè nan biwo a. Pran asansè a, m jis peze bouton an epi m kanpe. M ap tann m rive avè m. M ta prale nan yon biwo, m ta pral jere kèk aktivite. Sa la, li ouvri. Se te yon bèl eksperyans pou Soon Girl. Men se nou menm tou nou ka pwofite viv moman sa avèk Soon Girl. Si m ta prale nan biwo sa, m ta pral mande enfòmasyon. M di bon m tou fè videyo a pou nou. Like pou nou ka wè kòman sa te ye. M rive deja nan biwo a, m pa ka pran vizaj moun yo, m pa ka kite nou wè sa m t al regle a tou. La e lè m ap tounen, fin mande enfòmasyon m bezwen an. Lè m ap soti nan biwo kote m t ale a. Oh waw, se te vrèman amizan. Yon semèn, se kòmsi yon semèn nan lari avèk Soon Girl. Like, lè w pral pran asansè yo, lè w fin peze bouton an, li enpòtan pou fè yon ti tann, paske dèfwa, ou pa ka twò prese tou, paske la, ou fin peze bouton an, epi ou tann pou li ouvri pou ou, paske sa depan, li gen dwa gen moun k ap monte oubyen gen lòt moun k ap desann, tou sa. Mwen se desann m t ap desann la, paske m ap soti nan biwo kote m ta prale a, m fin peze bouton an, kounye a m ap tann. M pwofite gade bèl vi a. Te gen solèy. Depi gen solèy, gen lavi avèk Soon Girl. Yo ouvri. Pa t gen lòt moun, se te mwen pou kont mwen. Peze 1 an paske se desann m ap desann nèt pou m kite batiman. Epi pòt la fèmen, li desann ansanm avè w. Moun ki klostwofòb yo, bon, n ap oblije men se sa. Se konsa l fonksyone. M deja rive, m ap soti. Se te pòt otomatik. Nou tou desann. Ou konnen avèk Soon Girl n ap viv peyi a, menm si nou pa la, moun ki la yo tou, n ap viv plis lòt bagay nou pa viv. La, Soon Girl pran lari a. M panse se te lendi. Lendi an, je crois. Paske sansibleman chak jou, m fè yon aktivite, m gon bagay m te pran lari a, m al jere. Paske m te gen anpil bagay m te bezwen fè, m te tou pwofite okazyon an. Nou pral swiv lòt pakou Soon Girl pandan semèn sent la. Mwen se n ap enjoy nou ansanm avè m paske depi gen solèy, gen lavi. La, solèy la pike, solèy la gon jan l pike, se pa solèy cho nou konn jwenn Ayiti yo non, paske sa solèy la menm si l pa cho, ou jis santi l pike w. Se tankou gen lavi. Bon, kounya la, m antre nan yon store, m te bezwen kèk ekipman pou kwizin Soon Girl. E pa anpil bagay m t al achte non, m te jis bezwen de gan pou evite Soon Girl boule lè l ap kwizine. M te pase achte yo nan store la, m pa t rete, m jis gade. Si w ap fè teni pou kwizine, ou ka chwazi nenpòt koulè w vle. M jis pran sa m te bezwen yo, epi m ale sou kès sa, m al peye. Se pa anpil bagay, m panse nan semèn nan m te pwofite fè sa. Li enpòtan tou lè w ap achte, si w poko twò pale, oubyen menm si w pale tou pou evite kalkil yo. Paske moun nan gen dwa di w konbyen ou pa tande, ou menm tou, ou dwa yon ti jan konfiz. Tout sa yo mande anpil prekosyon lè w ap achte. Ou gen dwa verifye ansanm ak moun nan paske majorite kès yo, yo genyen yo gen aksè pandan w ap achte a pou tou gade nan ekran paske ekran sa la kote moun nan ap vann ou an l ap mete pri a nan ekran pa l la ou menm w ap gen aksè a ti ekran sa pou wè si se avèk kat w ap achte tou aprè w ap ka itilize kat ou a ladan paske m fin achte se te gan yo m te achte pou kwizin nan sèlman. Epi, apre sa, m ale. Wi, m te mande yon lòt sachè paske m te vle double sachè a. Kounye a la, Soungel ap kontinye avanti semèn sent an. Depi gen solèy, gen lavi. Bon, nou konn Soungel se pyeton l ye deja, se bis l ap pran, m pa bezwen di nou sa. La nou nan lari, nou nan lari la, n ap pwofite gade bèl vi. Paske depi gen solèy gen lavi, m panse sa se yon lòt jou l te ye. M te soti ankò, m gon enfòmasyon m ta pral mande nan yon lekòl je kwa. M di banm, banm, paske semèn nan te chaje jan m di nou an. M di banm moutre nou bèl vi yo. Se te vrèman waw, vrèman amizan. Bèl vi. Depi gen solèy, gen lavi. Bon, m sanse rive kote m ta pral mande enfòmasyon an. M antre, bon, se menm pakou yo, se asansè m pran, tout sa m te gentan montre nou. Kòman lè w ap pran asansè, w fin peze pou w tann li ouvri, lè w rive anndan, de menm tou, ou fè yon ti tann. Ou peze nimewo etaj ou prale a, si w ap moute, si w ap desann tou, de menm ou peze 1. Sa se anndan lekòl la, m ta pral mande enfòmasyon, nou ka wè gen plizyè drapo, sa vle di yo pran moun tout peyi nan lekòl la. M pa ka kite nou wè non lekòl la, paske Soungel ap kite nou devine, paske tout bagay yo se mistè. La m chita, m ap tann, pwofite montre nou paske m te santi sa enteresan nan lekòl, like, yo tou montre w tout drapo yo, sa vle di y ap resevwa w nenpòt jan w vini. Konnen tout bagay, fòk gen chita. Depi w rive yon kote w wè gen chèz sa yo, prepare w a pèdi tan paske pa bò isit, se sa moun yo fè pi byen. Bon, dayè, menm si w pa wè chèz la, depi w pral nan yon biwo, pa fè de bidjè sou jounen an. Paske ou pral pèdi tan. Vwala m nan asansè, m deja fin pran enfòmasyon m t ap mande a, m soti. Nou konnen e te semèn sent, jan m di nou an, la nou jedi sen, nou konnen se pwason n ap prepare pou vandredi sen, se ayisyen nou ye aprè tou. Fò nou manje pwason an avèk bèt wouj la, nenpòt jan sa ye. Se pa menm, ou pa menm jwenn savè pwason w te konn abitye jwenn yo la. Gou feeling m pa jwenn, men kanmenm, nou reziye nou paske nou pa ka kite tradisyon ale. Se pwason. Nou pa ka kite tradisyon an ale. Men se pwason an, se manje pwason an, se la tout abitid yo ye. Nou t ap prepare ti pwason nou pou demen si Dye ve. N ap wè vizaj Souniel trè byento. Rete sou lin nan, envite zanmi nou vin abòne. La m ta pral chèche yon kòmand nan Peau Tropical. Mwen si se nan jedi a toujou, paske jounen an te anpil, anpil nan men m. Menm si m pa ka kite nou wè tout bagay, men m ap jis ban nou yon ti koudèy pou nou wè kòman yo prezante meni an depi w parèt. W ap tou wè l nan gran ekran. M jis chita, m ap tann li. Nou konnen, dimanch Pak pral rive, cerise sur le gâteau, fò n prepare bèt a ti figi. La bèt a ti figi a, mwen se li deja prè, se te, sa e se kodenn, se pa poul. Epi nou konnen se ayisyen nou ye, n ap gwo ti makawoni kanmenm. Pap manke sa. Epi nou konnen se dimanch Pak. Nou pral legliz. Fò m fè nou viv kòman dimanch Pak la te ye pa bò isit. Menm si pa gen gran diferans, men ap toujou gen ti diferans. Paske se pa menm bagay. La se mim, mim yo rantre ansanm avèk pè a, sa ki diferan pa rapò avèk Ayiti. Li pa fasil. Lontan, lontan, yo te konn fè timoun yo mime nan rantre. M vin reviv sa, waw, se te vrèman, vrèman bèl. M remake tou se te jòn e blan yo te abiye pou Pak la. Souvan an Ayiti, se wouj. Men se te yon bèl eksperyans nan dimanch Pak la pou n te viv moman sa avèk Swing. Paske depi gen solèy, gen lavi. Swing ap pote pou nou tout bèl moman yo. Pa bliye envite zanmi w, vin abòne, like, kòmante, pataje. Swing renmen nou, Swing ap aprann nou, Swing ap fè nou wè tout bèl bagay, tout diferans ki genyen pa bò isit. Mwen se love you!